Bonjou tout moun. Jodi a mwen vin pale de dosye Rutshelle Guillaume nan, kote nou ka wè Laplanta pran bon malen plezi l pou li pataje yon pakèt mesaj ki ta vle fè kwè ke atis lan li gen relasyon avèk yon mesye marye. Deja mwen menm mwen vin di nou ke non. M pa t ko deside reyaji sou sa paske m te vle wè reyaksyon moun yo pou m di men non, nou vit kouri lapide yon moun san ke nou pa janm pran tan nou pou nou konnen vrè vèsyon an. Ok? Paske la, li fasil pou nou detwi yon moun, e nou tout, m konnen ke tout moun k ap swiv mwen konnen m pa gen ankenn enterè pou m ta defann Rutshelle, e anplis se pa atis mwen, donk m pa fanatik, m pa anyen. Men sepandan, antanke fanm, lè pou bon plezi nou, nou chwazi atake yon moun konsa e detwi yon moun konsa, alòske de baz, li s on viktim, se la ke n ap wè ke m reyaji. Ok? Lòt demwazèl nou wè ki kache idantite l. Dayè, toujou di tèt nou sa. Si yon moun w ap fè yon bagay ki bon, se mari w yo te pran, ou pa t ap gen okenn rezon pou kache idantite w. Se jis ou chwazi salon yon moun paske ou menm ou pa gen anyen pou pèdi, paske moun pa konn kiyès ou ye. Ebyen, madanm sa ke n ap gade nan imaj la la, li rele Dorothy Lebraton, li se moun, li soti an Plèn Sat, an Ayiti, e aktyèlman l ap viv New York, Queens pli presizeman. Donk, se dezespere sa a a la baz ki dèyè tout eskandal ke nou wè ki ap fèt aktyèlman sou rezo sosyal yo ki enkli atis Rutshelle Guillaume ladan l. Sa ki rive? Dam sa n ap gade an, lè m di nou dezespere, se sa nou wè m ap denonse chak jou sou paj mwen an, se vrè definisyon de dezespere an. Nou wè li di mari l al chèche, nou pa ka viv, gen nan nou ka viv nan gran peyi, nou konn kòman pou nou chèche e si yon moun marye, epi pou nou pa menm eseye fè l. Menm ban nou non demwazèl lan, al chèche l pou nou wè èske l marye avèk jenòm nan. Pa ditou. Okontrè, fi sa, imajine w, si gon viktim, si ta gen yon moun ki pou ta pran rezo sosyal, se Rutshelle ke l ta sipoze ye. Men antanke atis, m doute fò, e se sa ke m swete, m swete ke l pa menm pèdi tan reponn fi sa, ni Laplanta ki jis deside lage konsa. Paske gen yon nivo w rive nan vi w, vle ou pa, gen de bagay ou pa ka ladan yo. Men mwen menm garanti nou sou dosye sa, yon dosye ke m konnen trè, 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 trè byen, e ke se pa jodi an, ok, dam nan ap soufri ak koze dosye sa, e fi sa, li pa tou blan, e se si se li menm ak lòt nèg la, si ta gen pou lapide, ki merite lapide. Ok? Demwazèl la, m ap pale pou atis la, se relasyon ke li genyen ansanm avèk jenòm nan. Sa vle di se menaj li. Ok? Menaj li, e tout lè l ansanm avè l, tout lè l ansanm avè l, nèg la pa gen madanm. Li pa gen anyen, nèg la pa gen madanm. Se menaj li. Ok? Fi sa ou wè k ap fè pase pou madanm, tankou li marye a nèg lan, Rutshelle jis ap kouche avè l lan, se pa vre. E m ap kite nou wè de pa nou menm mesaj nèg lan konn ap echanje avèk Rutshelle, paske Rutshelle te kite l deja depi novanm ane pase, Rutshelle te kite l deja. Poukisa? Paske fi sa ki rele Dorothy an, ok, lè l konnen nèg lan, se a Rutshelle ke l renmen, li te chèche al atake atis lan pou l di se nèg li, pou l di sesi sela. E nou ka wè kisa nèg lan ap di, ok Rutshelle, li pa oblije resipwòk si yon moun renmen w, vle w, wè yon fiti avè w ke pou feel the same, lavi t ap twò fasil. Yon sèl bagay m ap di w, lè w ta chwazi bay yon moun kè w ta vin avè l ki ta fuck up one day yon chans pou l ta kontinye wout la avè w, m ta swete ke li gen, m pa konn koze l lan. Kòm mwen pa merite yon dezyèm chans, mwen konprann ou, lanmou m pou ou p ap chanje, m ap toujou renmen w. Lanmou m pou ou fè m bliye tèt mwen, poutan nan tèt mwen ou se tan m ap pèdi paske desizyon w lan pran deja. M te kwè obstak la nou te ka sipase l ansanm men too bad li pa vo lapèn pou ou. Ok? Sa vle di se ke lè Rutshelle aprann, lè tifi a kontakte l ap e atake l, aprann ke ti nèg sa ta ka gen yon relasyon avè l, li kite relasyon tanke fanm, li kite relasyon yo. E sa n ap li yo la, Se konvèsasyon se ti nèg lan òchi an nwè a, se ti nèg lan ki vin fè chyen nan pye Rutshelle pou l retounen ansanm avè l. E ou ka wè gon kote ke li di l, Ruth, m swete yon jou ka konprann, ou admèt ke Archie pat janm antre nan vi w pou l te kite l, yon erè pase ou pat an mezi padone, la m konprann men m pa ba w manti, si w pa mansyone non sa dèfwa m bliye egzistans moun sa. E se sa Rutshelle t ap eseye evite menm. Paske si on fanm ka jis konnen li gen relasyon l, ok, ou vin atake l, e premye atak yo fi a te eseye fè, ou se on moun k ap chèche piblisite gratis sa sou rezo sosyal kèk jou, ok, ou atake l, donk li deside kite relasyon an. Aprè nèg la chèche pwouve l, pwouve l, sa vle di nenpòt fanm ki te ka pran kou sa, pwouve l, pwouve l, pwouve l ke li pa gen anyen a wè a Dorothy an, jiskaske yo kontinye relasyon yo, m ap pale de Rutshelle a nèg la, pou yo menm rive al marye. Dayè, Las Vegas, pou nèg lan deplase Connecticut kote ke l ap viv lan pou l al marye avèk fanm nan, avèk Rutshelle Las Vegas, sa vle di ak fanm ni Las Vegas. E papye ke nou n ap wè yo la, papye yo reyèl, ale sou paj, ok, ale sou paj, sou sit yo a, n ap jwenn enfòmasyon yo de maryaj ki te yo gentan fin pran tout papye pou yo marye Rutshelle avèk jenòm nan. Donk, ou menm fanm, Dorothy, ou vin joure pou nèg sa ki deplase al marye avèk yon lòt fanm, e aprè kòm tèt vid, li sèlman di w se te pou kòman? Se te pou papye, se te jis yon jès l ap fè avè l. Non, se paske w se yon dezespere ki fè ke ou menm fè sa rive sou rezo sosyal. E sispann di moun rezo sosyal ke se te mari w. Non. Kot papye maryaj ou? Alòske, men se Rutshelle wi, ki oblije bay vag, ki kite dènye etap maryaj la. Ok? Men tout papye yo la, nou ka wè yo, tout enfòmasyon yo disponib. E bagay la kòmsi deranje m, di men non. Alòske nenpòt fanm, mwen gen nan nou fanm k ap pran plezi nan sa. Nenpòt fanm, se sa k fè m toujou a di nou, jan de touloulou sa yo, pa frekante yo. Paske sa ki rive a la, nenpòt fanm ki te ka pran nan kou an, ou avèk nèg ou, ok, ou konnen l pa gen madanm, n ap viv relasyon, ka gen ti wo, ka gen ti ba, e ou vin, on lòt fanm vin ekri w pou w di ke li menm li avèk nèg lan tou, ou chèche diskite sa avèk nèg lan, li pwouve w pa A plis B ke fanm sa li pa gen anyen pou wè ansanm avè l vrèman, ya gen fanm k ap kontinye ansanm avè l. Ok? E se erè sa Rutshelle te fè malerezman. Ok? L al kontinye ansanm avè jenòm nan jis pou l ta rive nan etap pou li ale marye ansanm avè l. Kounye a, men tout dokiman yo, m ba nou yo la, sa se mwen ki sot al pran yo dirèkteman sou sit lan. Men yo, sa vle di ke moun yo gentan al marye, men jenòm nan, Cherival Aristide, plis Rutshelle Guillaume, yo gentan al marye, yo rete ke dènye papye an pou yo siyen, ok? Epi, gen on videyo ke atis lan pataje, de dezespere an wè l, sa w tande a lòbèy pete, sa vle di l vin fè kwè ankò ke l nan relasyon toujou avèk jenòm nan, epi atis lan deside kite tout bagay tonbe. Alòs mwen menm mwen antre nan sa, se jis m ap redi l ankò, non sèlman antanke fanm, ke m toujou ap preche bagay sa yo sou paj mwen, pou nou kite dezespere. Lè nou gen yon pwoblèm, dayè si se ta mari w, premye pwoblèm ou ta di, kòman mari w fè deplase ale Las Vegas, li al marye avèk yon lòt fanm. Mwen m pa t ap ka gen mo mari a, menm antanke moun, pa valè m, m pa t ap pa fyète, pa ògèy, m pa t ap ka itilize mo mari an pou m t ap di mari m toujou, pandan ke bagay lan nwa sou blan, w ale sou sit lan, w ap wè ke moun yo gentan pran papye pou yo al marye. A ki moman kounya li mari w, kòman nou fè sanwont konsa jenn fanm? A ki moman kounya nou mari w? E fòk mwen di nou tou, m ap fè yon pati de videyo ke demwazèl la kache idantite l, se paske li gen koze bras li ke l ap regle l. Men an bon brasèz, kisa ki pouse w kounya a afiche yon moun kote ke ou konnen non sèlman li gon stati piblik e sa pral ka afekte menm karyè li? Mwen m pap janm dakò. Depi se nan sans sa, depi se koze vi prive nan sans sa, m pap janm dakò. M pap janm dakò, paske si se, menm si se te nèg ou l te pran nan sans sa, gon bagay ke yo te, gon fason ke yo te ka regle sa. Ok? Ale wè ke se pa mari w vre cheri. Dorothy, Le Breton, Le Braton, jan w rele an, stop. M panse ke nou desann ase ba antanke fanm, ok, pou di ke li avèk mari w, ke l ap kouche avèk mari w, ke se ke konsa, e fè mari a pase swadizan pou yon ti bebe, paske se pa mari w. Cherival Aristide pa mari w. Cherival Aristide, 18 jen an la, sa gen 4 jou, sot ranpli papye pou l al marye avèk Rutshelle Guillaume. Donk, kòman l fè mari w, kòkòt? Sanwont, kite sanwont, se fanm nou ye, kite sanwont. Kòman l fè mari w pandan ke, anplis si se te nèg ou, si se te yon maryaj pou jis ba yon moun papye ke l t ap fè, li t ap mete w okouran. Mwen menm la, m ap gen yon mari, w ap vin kote m, ou ka anvi fè yon moun kado yon rezidans. Bon, li p ap menm mari m, nou poko marye, yon mennaj. L ap di m, ok, cheri, m ap okouran. Tèl moun, tèl moun, li an difikilte, se mwen ki ka ede l, m ap fè l pou li, men m ap okouran. An mari w, epi l ale Las Vegas, bag gentan bay bag, premye bag gentan bay, gentan fè tout bagay, epi li mari w? Nan. Nan. Fò nou fon sispann, e sispann detwi moun konsa nan sans sa. E nou menm sou rezo sosyal, nou toujou di nou sa. Si gen tout prèv, ok, nou ka opine. Ben, lè nou wè yon dosye poko gen ankenn prèv, poko gen ankenn prèv, fon ti tann toujou, ok? Pa kouri sou dosye a konsa. Paske la, lè m ap gade, anpil nan nou ap di ke lòt la pran mari moun, se ke sa ke l fè, se si, se sa, alòske de baz, non, se pa mari moun. Se pa mari moun. Dorothy an, se yon dezespere. Yon dezespere, yon malad mantal, e mwen, si se mwen, m t ap pouswiv li. Se nan gran peyi li ye, Etazini, mwen t ap pouswiv li. Ok? Kite m bwè ti dlo, m ap vini avèk dezyèm pati an, paske sa poko fini.